Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Jodi a mwen vle fè ti videyo sa pou m ka montre nou bò lakay mwen, kijan bò lakay mwen ye. Gen moun ki panse lè ou nan yon peyi etranje, se yon bèl anbyans, gen aktivite pandan peryòd fèt lan. Non, ki diferan de lakay nou. Lakay nou an Ayiti, depi se peryòd desanm, toujou gen bèl fèt, mizik k ap pase. Isit lan, non. Nou ka remake l, nou tande tou, pa gen menm yon zwazo ki ap fè bri pou ta di ki fè w konnen gen yon fèt. Non, se diferan de Ayiti. Se sa k fè, lè moun yo vwayaje pou yo ale ann Ayiti, yo santi yo pi byen nan peryòd fèt yo. Gen moun ki pran wout lan pou kounya, gen moun ki pa vle pran wout lan paske chak jou diferan, ou tande yon bagay ki pou fè kè w kase, ki pou fè w pè, pou w pa vle ale ann Ayiti. Sitou pou mwen menm, mwen vrèman pè, se pa yon bagay ki dous ditou. Lè w tande ou leve maten, lè w ap fè jounal, ou tande se yon jèn parèy ou yo kidnape, yo touye l, yo lage l sou yon pil fatra, li pa fè sans ditou, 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 ditou. Nou ka remake l, nou wè l? Nou wè li? Se konsa, pa gen yon gwo anbyans vre, sèlman ti ak de nwèl ki limen kay moun yo, epi tou pa gen oken son, pa gen anyen, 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 anyen. Menm nan lari an, ou wè lari an blanch, tout moun vwayaje pou yo ale lakay yo, gen ki al wè lòt fanmi yo ki nan lòt peyi, ki nan lòt vil, se pa lòt peyi, sa se antre lakay mwen. Sa se antre lakay mwen. Sa se antre lakay mwen an li ye. Gade yon ti pitit k ap kouri vini. M gen yon ti pitit k ap kouri vini jwenn mwen, m pa vle l parèt nan videyo a. M oblije vire l, m pa ka montre nou, m pa ka montre nou. Ey, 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 ey! M pa ka montre nou kay la paske timoun yo ap kouri vin jwenn mwen. Mwen oblije pa ka montre nou. Vini. Yo pase. Chak timoun sa yo nan kòlèt. M ap montre nou bò lakay mwen, timoun yo pa vle pou m montre nou rantre. Se nan rantre a mwen kanpe m ap fè ti videyo a. Timoun yo ap parèt. Li yon pwoblèm si timoun yo parèt nan videyo a. Se sa k fè mwen pa ka vire kamera a pou m montre nou li. M pral fè nou ri, lè m te fèk vin isit, m panse se menm jan avèk an Ayiti, lè gen fèt, lè sezon fèt, gen yon anbyans ou te mèt sòti, kòmsi ou gon aktivite, gon aktivite, ou te mèt kite machin ou pran a pye, paske aktivite a bon. M te panse se te konsa. Men ki te diferan, lè m sòti yo, m pa wè kenn moun. Tout moun lakay yo, sa ka boukannen vyann lakay yo, k ap fè yon lòt aktivite, k ap fè ti fèt, men se lakay yo, pa gen afè bagay tankou 24 desanm, sonje m konn ap sòti, tout moun sou yon anbyans, pa gen bagay konsa. Isit lan se diferan. Pa vrèman, pa vrèman gon fèt vre jan w panse a. Li fèt! Li fèt wi, men, kòm chak vil diferan, men pou vil mwen ye a, mwen m pa renmen jan yo fè l la. Kòm se konsa peyi a fonksyone, se lakay nou an Ayiti yo ba l plis valè. Sa fè pi fò moun yo lontan, si se pa t bagay sa ki te genyen an, tout moun yo depi w wè moun nan pati li nan yon lòt peyi, depi moman sa yo rive, li souvan rantre lakay li. Se kounye a m ap rann kont ke se paske pa gon gwo aktivite vre nan lòt peyi an, lè l antre lakay li, li plis nan yon anbyans. Ou wè sa m di nou an? Ki kote an Ayiti nou t ap pase lè moman fèt konsa? Ou t ap tande mizik lari an cho, yo fè w santi ou nan anbyans, gen yon fèt, gen fèt, se mizik nwèl sèlman k ap pase la, nada. La mwen sanse preske rive lakay mwen mes amours. Mwen kite nou la nan videyo a, m te vle fè nou viv kòman bagay lan ye. Se pa yon fèt vre pou moun ki nan peyi yon lòt kote ki pa rantre lakay yo. Wi, se jan m di nou an, isit lan li vrèman diferan. Pa rapò de Ayiti, se vrèman diferan. Pa gen yon fèt vre. Bon, pou kounya la, tout bagay fèmen, deja fèmen jis Pifò bagay yo mèt di fèmen jiska aprè fèt, genyen k ap ouvri lendi si Bondye vle, genyen ki p ap ouvri. M pa gen yon gwo aktivite vre. Pou mwen menm, se pa fèt. Mwen vrèman pa santi m nan po m pa rapò jan lè an Ayiti, lè fèt lan rive. Lè fèt lan rive, tout moun sou yon aktivite, tout moun ap debouye yo, ou wè, ou vrèman santi w nan yon anbyans, ou wè avèk fanmi w, zanmi w, ou pale tout sa. Isit lan, non. Moun nan, si ou pa deplase pou al wè yon zanmi w ki nan lòt vil, ou senple rete kote w ye an, pa gen yon gwo aktivite vre. Tout moun anndan lakay yo, pa gen yon gwo aktivite vre. La an Ayiti, si m te ka ale, pa egzanp, kounye a mwen vrèman tris, mwen anvi wè moun lakay mwen, mwen sonje moun lakay mwen. 6 an deyò, se pa blag, se pa jwèt, se pa yon blag li ye. Mwen vrèman sonje moun lakay mwen, mwen pa ka ale paske chak jou diferan ou tande yo te kidnape yon moun, yo swa yo touye l, swa yo boule cheve l, yo boule anba pye l, oh se tris. Se chak jou ou tande yon bagay diferan, mwen m santi li pa nòmal. M pa wè mwen menm ki pral pran wout pou m di mwen prale an Ayiti kounye an, san mwen pa tande okenn chanjman fèt paske mwen vrèman pè. Lè m te an Ayiti, mwen te oblije, mwen te reziye, mwen gen wout tou mwen te konn pa fè. Konsa tou gen kote mwen konn bezwen, mwen konn oblije ale. Men pou kounye an, mwen santi li vrèman di. Mwen oblije fè videyo a, mwen ap montre nou, pou m esplike nou tristès mwen. Mwen vrèman tris, menm si deyò, tout moun gen dwa wè m ap ri, se pa yon vrè ri, paske se tris, se di, lè w gen yon pil tan deyò e ou pa ka konn ki jou ou prale. Chak ane m prale, chak ane gen yon lòt pwoblèm. Ou tande yo di konsa, wi, si e pou vini, ou te mèt rete, paske peyi a vrèman pa bon, e se vre, w ap viv tout. Tankou gen moun ki an Ayiti ki pa konn sa k ap pase yo, menm jan avèk nou menm. Paske gen, lè m te an Ayiti, gen bagay mwen pa t konnen de Ayiti. Kounye an, lè w vwayaje, nenpòt ti bagay ki pase, moun yo lage l sou entènèt la, ou vin ap viv yo, ou vin gen yon perèz, ou vin ap mande èske ou menm vre ki te konn ap mache, ale tout kote, desann anba lavil lan, si ou se moun Pòtoprens, mwen m pa t moun Pòtoprens, men alepòk m te vin fè 2, 3 jou Pòtoprens, mwen te konn sòti. Kounye a la, m ap poze tèt mwen kesyon, èske se mwen vre ki te konn ap sòti fè wout sa yo? Bondye te fè mwen gras, li te pwoteje mwen, pa t gen anyen mal rive mwen. Men se di, se di, se di, se tristès. Pou mwen, pa gen fèt ane a. Kòm nou ka remake, nou wè jan lari a blanch. Lari a vrèman, vrèman blanch. Sa e vil kote m ap viv lan. Lari an vrèman blanch. Pa gen moun, tout moun yo ret lakay yo, sa ki anndan lakay yo, sa ki vwayaje, ale wè pwòch yo ki nan yon lòt vil. Pou mwen menm, se tris. Se tris, mwen pa renmen viv yon fen dane konsa chak ane. Se konsa, konsa jan nou wè la. Ane pase l te miyò, paske te gen ti anbyans, nou te konn deplase, ale nan kèk ti anbyans. Ane a se pi mal. Chak moun avèk yon bann nan bouch yo, ou pa kapab fè yon pa, se di. Pou gen moun ki panse lè yon moun nan lòt peyi se fèt, se fèt, se fèt, non. Pou moun an Ayiti yo, pou mwen li plis fèt. M pa konnen pou lòt peyi yo. Men pou mwen, pou moman sa, pou moun an Ayiti yo, li plis fèt ke moun ki nan yon lòt peyi. Pa gen yon fèt vre. Sa se pou m retire dout ki lakay kèk Ayisyen ki panse lè moun nan yon lòt peyi gen yon fèt l ap fete, li gen yon bòn anbyans li ladan yo. Se pa vre. Lè w vwayaje w al lakay ou, ou pi byen fete ke lè w ret nan peyi moun yo. Se pa fasil ditou, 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 ditou. Si ou gen yon zanmi ou kapab sòti la pou ale lakay li. Kòm mwen menm se pa yon bagay mwen renmen fè, men pou mwen li di. Se sa, pou mwen li di. Ann swiv ansanm avè m, n ap wè kòman lari an blanch men ni. Se di. Men ni frè m, lari a blanch. Pa gen pèsonn. Pa gen okenn aktivite vre.